Hello, hello, Haitian Twins family! Kòman nou ye tout moun? Kòman nou ye tout moun? Se Twins prefere nou an ki tounen back pou nou avèk yon bèl videyo. Men kòman videyo a ap ye, guys. Kòm nou te ekri sou Instagram, YouTube, pou nou konnen vrèman Leyou. Ebyen, Leyou pral vini sou plato a pou nou, nou pral konnen vrèman Leyou a. Nou pral poze l kesyon. E m kwè Leyou li menm, li pap bay manti paske m gen nan verite m konnen. Sorry guys, si w wè mwen menm pou kont mwen ki sou plato a, men ou konnen ya, sista m pa la jodi a. M pa konnen, petèt sou yon lòt videyo ou kapab wè sista. Ok guys, m konnen nou pral poze m kesyon, kot sista m, kot sista m, m di nou, m tou di nou sa. Men konnen kisa nou pral poze Leyou? Kiyès ki Leyou? Ebyen, kiyès ki Leyou? Ti dam lalo a! Sa k te prank tifi sa? Nou sonje prank li te fè lòtrejou an? Ebyen guys, rete branche nou pral vin poze l kesyon. E m pa kwè l ka bay manti nan kesyon yo. Paske m gen anpil nan kesyon ke m konnen. E si l ta bay manti, mwen menm m ap di l sa nan videyo a. Ok guys. Pa bliye kòmante, like, pataje. Ok guys, nou pral kòmanse. Ok Leyou, ou kapab prezante w bay zanmi YouTube yo and Instagram yo ki te poze kesyon yo? Hello, hello, Haitian Twins family! Non pa m, ok, nou tout la konnen m sou non Leyou oubyen Lalo Girl sou tout rezo sosyo yo. Men non pa m se Manisha. Laj la, m nan ventèn yo wi, men m pa konn sa k dèyè l. Epi n ap kontinye, timoun strese. Ok, ok, n ap kontinye guys. Ok, w ap kòmanse anvan l? Mwen menm m ap kòmanse anvan. E, nou pa pral touye m non? Non, nou p ap touye w. Sa yon ti kalite ti bagay, ok, ok. Ok, m pral kòmanse. Wè yon ti bagay tou piti m pral di. Konsa bagay sa te rèd. Ok, gen yon moun ki di konsa, èske nou se vrèman sè w? Sa pral depann de kisa moun nan pran kòm sè. Lè m di w sè a, èske nou menm manman? Kòmsi menm manman, menm papa. Non, ban m di w, pafwa, nan fanmi pa m, jan ke nou ye, gen moun m aksepte di kisa ke yo ye pou mwen. Konsa tou gen moun se sè m. Sa pral depann de sou ki bi, sou ki plant ke w poze m kesyon an. Ou gen dwa poze m kesyon an, m di w se sè m, ou gen dwa poze m li, m di w se kouzin mwen. Paske jan ke nou ye, se pa lè ke m te sòti nan vant la, si w di mwen si m te kòmsi sòti nan menm vant avèk yo, ki vle di ke yo se sè m. Pou mwen menm, jan ke nou ye an, yo se sè m. Ke nou pran l, ke nou pran l jan ke nou vle a, wi, se sè m. Sè m. Sè m. E dezyèm kesyon an? Sè m. Non, l ap sere kesyon yo paske m di l, Dezyèm m di l strese, l ap sere kesyon yo. M ta renmen konnen konbyen relasyon w pase. Konbyen relasyon m pase? Nan kisa? On moun ki mande konbyen relasyon m pase? Ya, wi, poze kesyon, se pa di m poze yo, di m poze yo. M pa sonje, si m pa sonje, m pa t pase. Osi? Non, men m pa sonje. Ou pa konn on mizik sa? Non, men kwè nan, ya, m pa sonje, si m pa sonje, yo pa pase. El chaje. E, se pa sa te gen pou timoun. Ok, pou twazyèm kesyon an, gen yon moun ki di konsa, èske ou se vrèman marasa? Vrèman marasa? Èske ou se yon marasa? M pa t ap gentan mare mezi moun yo. Non, yo jis poze w kesyon. Non, m pa marasa. M pa marasa, men pa kont, pafwa m konn ap fè ti bagay, ti bagay vòlè avèk damwazèl sa, nou di nou marasa. Men non, non, m pa marasa. E si ke m te marasa, kòmsi l t ap yon privilèj pou mwen, pou m wè ke m marasa. Men ya, Bondye te gentan wè kisa m t ap sòti, li pa voye m marasa. Mèsi Jezi. Ok, pou moun ki te poze kesyon an, nou tande non? M pa marasa timoun, m pa marasa. Ok, Wè, gen anpil moun k ap poze kesyon sa anba videyo yo. M tou klarifye l pou nou guys. Mwen pa marasa e si ke m ta marasa, m t ap gentan mare anpil nan nou deja. Ok. Katriyèm kesyon, gen yon moun ki di konsa, ki pi gwo defo w? M pa konnen si sa ke m ap pran e pi gwo defo m li ye. Paske m renmen ri. M pa konnen, bagay la mèt serye, moun mèt ap pale serye avè m, nou ka remake sa m renmen ri. Men, renmen ri an ok se yon defo m kapab pran kòm pi gwo paske se li m fè plis. Men, ki pi gwo defo m? Kisa m santi ki pi gwo defo m? M pa konn ki pi gwo defo m non. Franchman, fò m ta reflechi pou m ta konn pi gwo defo m. Ok. Pi gwo defo m kapab di m se yon ti fi ki pa janm lese sa ale, depi m bezwen yon bagay sa m bezwen li m ap fè l. E pi gwo defo m, m se yon ti fi ki tenas. Nenpòt jan bagay la ye, m ap fè l. Ok, pou senkyèm kesyon an, se katriyèm kesyon an. Non, nou bezwen fini avè l. Fò n twonpe, fò n twonpe. Ok, senkyèm kesyon an, gen yon moun ki di konsa, petèt li pa tèlman dezagreyab, non, jis yon ti bagay fasil. Non, ti bagay fasil. Gen yon moun ki di konsa, èske manmi m se vrè manmi w? Paske nan tout videyo nou lage se tati w renmen di. Non, m apèn eksplike yo la, si ke moun ap gade videyo a la, m tou di l sa, l pa vrè manmi m, men pa kont, jan ke m ye, anfèt tout matant mwen yo se manman m. M pa konnen si nan fanmi nou kòman sa ye, men fanmi pa m, tout matant yo rele yo manmi, ou gen dwa tati manmi, nou ka remake gen nan videyo, m di manmi, pafwa m di tati, non, e konsa l ye. Ok guys? Ok. Wè kesyon sa m pa vrè twouve l dwòl guys, men m ap poze l kanmenm. Sizyèm kesyon, gen yon moun ki di konsa, Èske w konn mastibe tèt ou e chak kilè? Oh, la masturbation est naturelle! Non, la masturbation est un fait naturel, en fait. M pa byen konn ki fanm ki pa mastibe. Ou mastibe? Ou pa mastibe? E ou yo poze kesyon sa? Non, ou pa konn mastibe? Non, e ou yo poze kesyon sa. Ou pa konn mastibe? Wè, nou tout fè l. Men menm si w pa anvi fè l, w ap fè l kanmenm. Ou oblije. Ok. Woy, timoun nan tiye m. Ok, pou mwen menm, Setyèm kesyon. Setyèm kesyon. M ap ede nou konte, wi. M ap ede nou konte. Èske ou toujou renmen premye mennaj ou a? Wè pou sa, si m te jwenn li, m te peye l. Non, sa franchman se yon moun ki konnen m. Non, moun sa non. Non, li konn poze kesyon. Non, li son moun ki konnen. Ou mi antre nou menm la nou poze kesyon, nou di son moun. Yon moun li ye. Non, yon moun ki poze kesyon. Tout kesyon la se moun ki poze pou yo pa. M pa kwè moun ta rive konsa dirèkteman. Ah, m te pataje l sou Instagram mwen, petèt kèk moun sou Instagram mwen konnen epi la. Non, m pa kwè. Nou ka kontinye uityèm kesyon an. Non, sa se pou reponn fanatik yo. Non, w ap reponn. W ap reponn yo. Èske w toujou renmen premye menaj ou? Wi, wi. Moun ki te bezwen konnen an, wi. Ok. Wi. Wi. Pou uityèm kesyon, pa vre? Non, m ap ede w konte. Gen yon moun ki di konsa, si w poko fè esperyans madivin, oubyen si w poko jwenn yon madivin ki rive sou w. Non, anfèt, m byen, non, lè ti fanm nan sou. Non, wè, ok, wi, yo rive, men pa kont, sa pral depann de ki antre ke w ap ba moun nan sou ou. W ap jwenn, w ap rankontre avèk tout bèt sa yo, men pa kont, ou dwe konnen, ou dwe ase mature pou konnen ke moun nan fè chwa l, ou dwe respekte l, si ke li vin sou ou, ou aksepte ke l vin sou ou, ou klase l, ou fè l konnen ke nan ran ke li ye a, ou pa la, epi that's it. Ok. M bay konsa. Ok, pou nevyèm kesyon, gen yon moun ki di konsa, ki dènye fwa ou te lakay Ruth? Dènye fwa m te lakay Ruth? Profeta? Ki dènye fwa m lakay Ki dènye fwa e ki dat? E ki dat? Ki mwa? M pa sonje dat la. Men w ap bay ki mwa? Mwa pase a m kwè. Nou nan mas pa vre? Non, fevriye a, wi, fevriye a. Paske depi lè kòmansman bagay sa yo, wi, fevriye a. Men m pa sonje dat la. Dizyèm kesyon. Sa Ruth vin fè la? Dizyèm kesyon, gen yon moun ki di konsa, èske, ki dènye fwa ou fè VH? VIH. M fè tès VIH? Sa moun nan bezwen? Ban m di nou, èske nou pa konnen gen de bagay n ap mache? Kesyon moun nan bezwen konnen. Non. Dènye fwa ke mwen fè l, dènye fwa ke mwen fè l, m kwè nou 2021 pa vre? 2018, je crois. Ouais. M pa tèlman moun ki anmède kò m, nou konnen m se bon timoun, m pa tèlman fè sèks, so m pa nan bagay yo rele fè sèks lan. Then, epi tou gen de bagay lè w chache l ou jwenn li negatif, lè w chache l anpil Bondye fè w jwenn li pozitif. M oblije rete nan wòl mwen. Yeah, 2018 je crois. Ouais. Hey timoun, m wè nou ka remake m vrèman strese. Paske m di nou ban mwen kesyon nou pa vle, nou bezwen tiye m. Nevyèm kesyon guys, n ap pouse. Non, onzyèm. Onzyèm kesyon. Gen yon moun ki di konsa, èske w konn fè yon jounen avèk yon kilòt sou ou? Sa, non, sa rive tout fanm, poukisa w oblije sezi pou sa? Sa rive tout fanm franchman. Non, anfèt, sa pral depann de pakou lekòl mwen. Wè, sa konn rive ke wi. Pa kòmsi tout full jounen an non, n ap pale de 7, 6 è di maten a 3 è, 4 è de l'après-midi, tout sa. Wi, sa konn rive. E pa kòmsi full jounen, kòmsi m fè tout jounen, m dòmi, sesi, sela. Hell no. Non, men pakou pou bagay lekòl mwen, ok, wi, sa konn fèt. Sa konn fèt, guys. Pou lè yo. Gen yon moun ki di, kisa ou pa renmen lè yo di w, kisa yo di w ki ka rann ou nève? Kisa yon moun ka di w pou rann ou nève? Sa va depann de nan sitiyasyon an, de kisa ke moun nan di m. Paske m pa yon moun ki nève fasil. Si k wè m nève, konnen bagay la kòmsi deep, oubyen li deranje m anpil. Men pa tèlman, m pa yon moun ke yon bagay tèlman renmen deranje m. Non. Ok. Non, paske mwen pran kontwòl sitiyasyon, tout sitiyasyon. Yon moun konsa. Ah, ok. Ay, konsa. Konbyen kesyon? Ok. Dezyèm kesyon. Ok. Gon moun ki poze yon kesyon ki vrèman enpòtan. Li di èske ou poko rive sou yon gason pou di gason renmen l? Rive sou yon gason nan sans, kòmsi pou m koze avèk moun nan pou m tou renmen ansanm avè l. M poko janm rive kòmsi pou m rive pou m koze avèk moun nan pou m tou renmen ansanm avè l. Men si ke m renmen yon moun, m ap di, yo, m renmen yon bagay nan ou, yo, yon bagay ke m renmen nan ou. Paske li vrèman, paske ou pa janm konnen ki lè ke moun nan prale. Nan moman la nou plis bezwen bay plis lanmou ke de bagay ki negatif. Ou eseye konprann mwen? Si ke nèg la ka rive sou mwen pou l di, Lalo, m renmen zye w, bagay sa yo. Gason ka met yon bèl chemiz tou, m di, yo, m renmen chemiz ki sou ou a. E ou konnen gon bagay nan ou ke m renmen, men sa pa vle di ke m bezwen fè yon relasyon ansanm avèk moun nan. Bon, Ou eseye konprann mwen? Gon seri de kesyon yo poze, so m pase trè sou yo. E bagay sa, Yo vrèman, vrèman, vrèman e bagay sa ki ban m pwoblèm. M te di l ban m wè. Ok, Yo vrèman dwòl. Ah, gen yon lòt kesyon, wi. Gen yon moun ki di, èske w renmen fè sèks anpil, anpil? Nou ka pale sou kesyon sa? Non, gen de kesyon ki rete pèsonèl. Kòman si mwen fè sèks, moun sa fè sèks avè m? Non, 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 y a des questions, non, ki bezwen rete pèsonèl, guys. Ok. Ah, ok. Ok, nou tande wi, guys. Ok, pou mwen menm. Ah, ou pa gen kesyon mwen? L ap chache yo paske m tande yo dwòl. Gon gason, gon moun, m ap di gon gason, sorry. Gon moun ki di konsa, èske w fè sèks nan anus deja? Anal sex? Non. Paske Bondye m'a donné le trou, kòman yo di bagay la nan. Gen kesyon? Non, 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 non. M pa fè l, m pa fè l. M pa konn, sa depann de vibe la tou, m pa konnen. Non, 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 guys, non, that's it, non, non. Ok, Kelly, kisa ki fyète w? Fyète m, se mwen menm ankò. Mwen menm paske m pa ka di ke m rive abouti avèk sa ke m te vle, men pa kont, m santi ke m nan bon chimen. Se sa m kapab di. Ok. M santi m nan bon chimen. Wè. Ok, Lé, kesyon m gen pou ou. Non, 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 Mwen toujou gen kesyon sa pou ou. Non, non, guys, non. W ap reponn. Non. Ou kapab di m kisa W sa vle di? M konnen l vle di anpil bagay, men gen yon bagay pèsonèl ou pa janm di nou, w ap di nou jodi a. Men ki nou konnen sa W a vle di? Non. Kisa ye nan videyo a la Non, W a gen yon lòt bagay li ye. Kisa W a vle di? Ok guys, W a vle di anpil bagay. W a vle di best friend, li vle di doudou m, li vle di patnè m, li vle di nèg w. Sa depann de jan ke moun nan bezwen pran l nan, kèlkeswa tit la. M pa dwe itilize nèg an nèg mwen an paske nèg yo. Li vle di, li vle di anpil bagay. Li vle di anpil bagay. Ok. Anpil bon bagay, anpil bon bagay. Nou jis bezwen konnen ki definisyon W. Oh, li se inisyal yon non moun. Non yon moun. Non, ou ka bay non an. Li se inisyal non yon moun. Non, w ap bay moun nan. W ap bay moun nan. Si moun nou menm kòmanse pale de moun sa. Zanmi YouTube yo ta renmen konnen definisyon. Yo menm tou y ap tann. Nou pa di menm bagay nan bagay nan men sa yo te di ti zam nan gen lanmou la wi nou pa di nou pa pale de moun nan. M pa ka gen tan pè. Bay yon ti kal ladan, ou pa bezwen bay anpil. Pou m eksplike yo, li vle di yon moun ki vrèman chè pou mwen, yon moun ki sipòte m, yon moun ke m pa wè lavi m san li, yon. Ban mwen. Non. E nou raple nou videyo m te fè a, m te di ta mò bebe Souki a, enben se li menm bebe Souki. Ok, non matant pa fin konsa, non baby pa fin konsa. Li vle di woup! Non, w ap bay non, w ap bay li. Timoun nou serye? Si, w ap jis di ok guys, men ki sa l siyifi, ok, tout sa. M gentan bay anpil definisyon deja timoun. Non, kounya w pral di m wa, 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 we, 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 bon w jwenn li. Ok, bon poukisa nou, moun yo nou bezwen pou m di l? Ya, moun yo m bezwen konn. Wi, yon bagay. Non, w ap di l wi, paske m te gen kesyon sa m poze w. Ya. Ou pa t vle poze m, ou pa t vle reponn mwen, ebyen nan reyalite w poze. Non, rezon ki fè m pa t vle reponn se paske m konnen ou konnen se eksprè w ke w fè. Non, m pa konnen, m pa konnen. Mwen menm m pa konnen. Se sa k fè m bezwen konnen, m pa konnen. E sa k fè m bezwen konnen. E sa k fè m bezwen konn definisyon, m pa konnen. M pa konnen. Gade yon sekos yo. M pa konnen vre, m pa konnen. Ok guys, li vle di wetchi. Ah, Richie. Yeah. Oh, wow! Si Richie ap gade videyo sa, oh, bon bagay. Oh my God! Nou serye? Ay, ay, ay. Pa gen timoun, sa te bezwen konnen. Guadalupe, wè? M pa gen pwoblèm Guadalupe. Ah non, pa enkyete w. Paske gen kèk bagay lanmou an fè w fè, franchman, ou pa menm konnen. Yeah, sa enpòtan. Ou konnen. Ap vini. Ok, m gen yon lòt kesyon pou ou, wi. M poko fini avè w. M ap tande nou. Bon, kounye a, nou kite kesyon moun yo te poze m yo. Yo te vrèman dwòl. Gen moun ki te bezwen konnen pozisyon prefere m. Gen moun ki te bezwen sesi. Bon, mezanmi, bon, mezanmi. Nou serye? Oh! Guys, come on, oh, oh. Ann ale. M gen dwa konnen yon ti kal bagay de ou. Men gen anpil moun ki wè w vrèman ki pa konnen kiyès ki Leyou. Kiyès ki Lalo? Kiyès ki Manisha? Sa vle di la kounye a pou m al pale de mwen globalman. Yes, paske gen anpil moun ki wè w, ki gen ki di w Chocholine, gen lè m ap gade kòmantè yo. Oh non, Chocholine nan se de nature. M ap gade kòmantè yo, ap di, Chocholine nan e premye bagay ki wè la. Ti dam sa vrèman joli, sesi, sela. Men m ta renmen konnen, moun yo ta renmen konnen kiyès ou ye vrèman. Kiyès ki Leyou? Kiyès ki Lalo? Kisa w vle m di moun yo? Kisa w anvi pou m di moun yo? Sa w vle m rakonte yo? Oh, pou di kiyès ou ye, Leyou renmen manje anpil, Leyou se yon ti fi ki vrèman renmen pale, Leyou sesi, Leyou sela. Ou wè, fò w di l. Mwen menm ki pral di kisa Leyou ye. Wi, ou gen dwa poze m kesyon m reponn. Yeah, fòk ou reponn. Lè m di nou, lè m di nou, lè m di nou m strese a timoun, m vrèman strese vre. Paske ou konnen m toujou cho nan videyo yo. Men la m pa, yo, franchman, e sa e youn rezon ki fè si ke w wè yon moun voye yon tenten pandan ke l ap reponn yon seri de kesyon, yo, strès lan vrèman anpil. M pa t dwe strese non, men vi ke jan n ap fè a, ooh, gad yon kesyon, ooh, sesi sela, ooh, se laba. M di, yo, m vrèman strese. Ok. Nou tout lan nèt konnen m jan ke m te di nan kòmansman videyo a, sou non Leyou, Leisha, pafwa Lalo, sou tout rezo sosyo. By the way guys, si n ap gade videyo sa, pase follow mwen sou Instagram, Lalo Girl 509, sou TikTok, Lalo Girl 509. Ok? Mèsi. So, non pa m jan ke nou konnen nan se Manisha. M se yon ti fi ki nan ventèn yo. M renmen ri, m renmen ede, m renmen sa ki gen rapò ansanm avèk kominikasyon. E nou di m cholin, men pa kont, wè, pa gon elèv ki pase kay mè kay pè ki pa cholin, wi, m cholin. E cholin nan se de nati li ye. M prefere cholin pou yon bagay ki pozitif ke m cholin pou yon bagay ki negatif. E konsa ke m wè l, kisa nou wè ki lakay mwen ke yo, ke m renmen fè? Mwen, m renmen fè tout bagay ki bon. Paske depi m fè yon bagay li pa ilegal, li pa gen rapò ansanm avèk lapolis, pou mwen menm, m fè l, li fè m santi m byen, m santi ke yo, m fè yon bagay. Yon moun konsa m ye. M gon enèji pozitif lakay mwen ke m degaje, ke kèlkeswa moun ki bò kote m, ou pa ka pa kontan, ou pa ka pa griyen dan w, e nenpòt sa ke mwen gen pou m fè tout tan m pa abouti ansanm avè l, yo, m p ap mande rete. Non. Non. E m renmen plan m, plan m, tout afè m, objektif mwen yo nèt, m gen yo nan zo a tèt mwen e fò m. Jan ke m bezwen bagay la e konsa m ye. Konsa m ye. Jan ke m reve l, m bezwen pou l konsa, pou l konsa, konsa m fè l soti. Yon moun konsa m ye. Ok. Men nan lanmou, m konsa tou nan lanmou. Pandansetan, gon moun ki te poze m yon kesyon sou TikTok, anba videyo mwen menm avè w te fè. Li mande èske se mwen menm avè w se marasa. Li di poukisa w pi bèl pase m. Moun sa, li gen yon plan pou mwen? Non. Oh chérie, je suis fiancée. Non, pa bezwen gen plan pou mwen. Manti, manti, non. Pa gen bagay pi bèl, pa gen bagay pi bèl pase lòt. Nou tout la nèt bèl nan fason ke Bondye fè nou. Non, nou pa marasa baz. Se lè nou bezwen vòlè, nou mete ti marasa, men nou pa marasa. Ok, Leyou. Kisa w te renmen fè lè w te Ayiti, de lekòl? Ki dezòd ou te plis renmen fè lekòl? Pale anpil nan klas. Pale anpil. Wi. Pale anpil nan klas. Ooh! Timoun te tèlman pale anpil nan klas. Chante nan klas. Hey. Pwofesè mèt la w ap chante. M ap chante, ban m retni, fè m al lakay mwen sizè di lapremidi, tout bagay sa yo. M te konn renmen fè pale anpil nan klas. Men pa kont m te yon bon elèv. M te yon bon elèv. Men m te pale anpil. Ok. Jis kounye a w pale anpil. Oh wi, m pale anpil. M pa konnen, genlè se yon, Bondye genlè ploge m yon kote dirèkteman epi l di pale. E pou m pale. Ok. Aprè, ok, pandan lè w te Ayiti, sou menm, toujou sou menm but lan, lè w sot lekòl, ou rive lakay ou, kisa w renmen fè lè w sot lekòl? Natirèlman, osito ke m sot lekòl, epòk m Ayiti, kounye a m pral rankontre istwa Ayiti la, pa vre? Nan primè, ok, lè ke m te sot lekòl, se rive pran liv, bagay sa yo, pale. Nan segondè, osito ke m sot lekòl, ou gen travay pou w fè, ou gen devwa pou w fè. Men m te toujou nan ti, ok, ou konnen ti mesaj, ti mesaj ale, nenpòt kot m te toujou fokis sou etidye, fè devwa, aktivite kiltirèl lekòl la, lè ke responsab yo, tou sa. Wè, e sa m te kapab di nou. Mwen sonje ke ou te gen yon emisyon ou te konn fè chak samdi, n'est-ce pas? Chak dimanch. Chak dimanch, ok, ok, mèsi. Chak dimanch ki te rele Allons-y les jeunes. Li te Allons-y les jeunes, aprè sa li chanje Priorité aux jeunes. Ok. M ta renmen w pou raple w de ti moman sa yo. Pou esplike moun yo ti moman sa yo te konn fè. Anfèt, si ke yon moun soti Machan Desalin l ap konnen, Priorité aux jeunes te konn fèt sou radyo Télé Rayon, kote ke te gen 3 animatris prensipal ki se te mwen menm, Tifany, Stacy, ke kounye a gwo fanm, yo tout, yo fè tout bagay nan 3 la, se mwen menm sèlman ki yon stil timoun toujou, e mwen menm kòmsi yo gen seri de gòl ke m poko fè. Men, li te yon emisyon ki te baze sou jèn, yon emisyon kote ke nou, m te piti, m kwè m te nan 15, 16, 15, 16 an, yeah. 14, 15, 16 an yo. E se yon emisyon m te konn fè pou jèn. Jan w wè m anlè anlè nan videyo bagay sa yo, moun ap di konsa m cholin yo. Men pa kont, se paske sa yo deja n te konn abitye fè yo, epi boom! E sa ki fè m konsa. Se yon emisyon ki te konn fèt pou jèn, yon emisyon kote ke nou te konn ap pale de jèn, yon emisyon kote ke nou te gen yon pakèt bèl aktivite. Men fò m di nou se emisyon lekòl mwen ke l te ye, ke yo te ba nou responsablite. Konsa. Men m pa bezwen raple m de bagay sa yo paske yo nostalji, ou konprann? Men se te bèl ti bagay. Ok. Se lanmou lekòl, Ki rèv ou? Rèv mwen? Ok, m pap di tout, paske m gen anpil rèv. Men pa kont, youn nan pi gwo rèv ke m gen e ke m vle reyalize l, se yon mini òfelina ke m ap fè. Li ka nan zòn Latibonit la. Ou wè nan zòn Savann Dezole yo, kote k plen tè yo. M santi kòmsi pou leta ta fè m kado yon pati ladan, ou dimwens ke leta ta ban m kòmsi pou m gen posesyon de tè sa, pou m fè sa ke mwen vle fè sou li an e ke m t ap peye leta chak ane. Ya, m pale fò e ke m ta peye leta chak ane kote ke m te bezwen fè yon mini òfelina, kote ke m t ap ba l pote non parenn mwen. M t ap rele l òfelina Aniel Penor e ke nou tout la konnen kisa parenn mwen te reprezante nan vi m ke ya li mouri e ke m t ap ba l kote ke timoun sa yo t ap gen aksè, m pa t ap pran sèlman timoun nan zòn Mache Desalin non, men m t ap pran prèske timoun tout kote, yo t ap gen aksè avèk lekòl, anndan lokal sa t ap gen dispansè, anndan lekòl, anndan lokal sa t ap gen tout bagay, kòmsi jan ke m wè timoun ap viv aletranje a, kòmsi anndan ti tèren sa ke yo t ap ban m pou m ta konstwi a, tout timoun yo t ap gen privilèj ansanm avèk tout bagay sa yo. Se youn nan pi gwo rèv mwen, e m swete ke Bondye tande m ke l reyalize. Gen lòt toujou wi, men se sa, kòmsi m prèske vle bay vi m pou m fè l reyalize. Nan pwojè, nan rèv sa, nou gen dwa ladan l wi. Oh wi, n ap ansanm avè m kòman? Ya, paske mwen tou, m sonje m konn esplike timoun yo tout sa se te rèv mwen tou. Ou bezwen fè, non, kòmsi mwen renmen timoun menm. E youn nan rezon ki fè, ou wè la m ap panche pou m ale yon pedyat asistan paske m renmen timoun, m renmen lè timoun alèz, m renmen lè timoun kontan, m renmen lè timoun ap souri, m renmen lè timoun nan kòmsi, ou pa konn wè lè timoun ap kouri, yon moun ap fè l yon bagay epi l kouri vin nan bra w, m renmen lè ke timoun sa li pran m kòm refij li, e konsa. Ok, lè yo, ou gen pitit? Non. Oh non, m pa gen pitit. Oh, Paske gen moun ki te poze m kesyon sa. M ta gen pitit la, e la m t ap kouche, la m t ap chita m reponn kesyon ansanm avèk li. Oh, anpil. Bon mwen 20 konbyen? M gen tan toujou pou m fè plizyè pitit. 3, 4 yo. 3, 4. Wi, 3, 4. Avan se te 2, kounye a m. Men nan ki laj ou ta renmen fè yo? Lòt ane si Bondye vle. Lòt ane si Bondye vle. Kòman w ap tande? Lòt ane si Bondye vle fò m ta gon ti lalo nan vant mwen oubyen yon ti. Dakò se moun nan la. Yon kesyon. Yon kesyon. Yon kesyon. Bon, li vire pawòl la. Ou vire. Ki pi bèl rèv ou a Witchy? M pa konn definisyon an nèt, men se Witchy m te tande. Ki pi bèl rèv ou? Bwè ti zòrye ki fèt nan fim yo. Si se mwen m avè l, se yon m ap ba l bon ti kout zòrye. Oh bebe star, oh my God bebe star. Nan bebe. On lòt kesyon. Ki pi bèl moman ou pase a Witchy? Oh non, la bagay la pa ladan l. Non, bagay la pa ladan l. Non, reponn, reponn, reponn. E pou sa w la? Parenn mwen pral gad videyo a. Li pa anyen. Ki pi bèl moman ou pase a Witchy? Yo anpil. Yo anpil. Gon ti moman nou te ou te pase a Witchy m te la. Wi, men sa se ou ki fin rakonte istwa la, e pa mwen k ap rakonte l. Istwa sa m pa ladan l, men sa e mwen menm mwen avè l pèsonèl. Ok. Ki pi bèl moman ou pase a Witchy? Anpil. Jis kounye a m pase bèl moman sa. Men ou pa ka bay youn ladan yo? Ok, youn ladan yo, m raple m, l ap yon ti jan modòp, men pa kont, epòk Ayiti, m te itilize, m te gen natcom, li te di m pa gen natcom. Non, depi Jous kounye a, gen aplikasyon ke m itilize, li pa ban m itilize yo. Men pa kont, lè ke moun ekri m sou yo, kòm se li menm k ap ekri m. Ok, pa gen anyen, pa gen pwoblèm. Epi li itilize ankò, m pa t konnen. Moun nan ale li ekri m. Men osito ke moun nan ekri m mesaj la, m gentan santi yo, mesaj sa, se mesaj entèl li ye. E konsa l abitye ekri m, m abitye ansanm avèk ekriti a, menm si se yon mesaj li ye, m abitye avè l, m konnen moun nan. Oh! Moun nan bat avè m ke se pa li menm, se pa sesi, se pa sela, se pa sela. Pa kont, m vin kòmsi ap vin, kòm m pa konn kòman m te kab di l an kreyòl, ap vin kòmsi atache m ansanm avèk moun nan, pandan ke nan tèt mwen m konnen se li menm ki itilize yon lòt non, l ap batay pou l fè m pa konnen se li menm, pandan ke mwen menm m gentan konn se li menm, m p ap batay pou m konn anyen ankò, m gentan konn se ou menm. Epi yon bon jou, mwen m di, yo, ti jwèt sa fò m fini, m pa bezwen nan ti jwèt sa ankò, fò m dekouvri moun nan. Epi m ale m achte yon lòt sim. Mwen kòm mwen menm, m achte yon lòt sim dotcom. M mete sou telefòn mwen, li pa t konnen si m te gen sim dotcom sa. E m rele. Pandan w isi a la? Non, li pa isit. Ayiti. E m rele. Bum! Alo? Oh! M fèmen. E m retounen mesaj la ankò, m kontinye jwèt la. M di bla bla bla, sesi sela, se pa toi, se. Li di, yo, kòman w fè konnen se mwen menm? M di m apèn sot rele w. Li di, serye? M di, yes, m apèn sot rele w. Li di, oh, ou gen taktik. Wè, m te dekouvri. M pa gen tan mwen timoun ke m pa nan rakonte, m pa bezwen Haitian Twins Family konn istwa m bay sa yo. Kite ti afè m nan ti mond mwen menm ansanm avè. Nou pa bagay la tou MWWM so kite yo. Oh. Kite yo. Bon bagay. Nan ti mond la. Ok! Ou pa gen kesyon pou Ley ankò? Non, pa poze m kesyon sou Richie ankò non. Non, n ap fè, n ap fè wouj. N ap fè wouj. Ok. Ou sa gen la? Ley, yon kesyon. Li serye li menm? Yon kesyon. Oh. Oh. Èske ou ta renmen pou Richie vin viv isit avè w oubyen ou pral viv avè l Ayiti? Non, yon lòt kote. Yon lòt kote. Men se ki kote ou ta renmen ale? Yon kote ke nou santi mwen ansanm avèk li n ap plis rankontre. N ap nan mond nou. Hollywood. Hollywood! Yo, atis nou ye. Hollywood. Non. Ou pa bezwen atis Ayisyen, Ayisyen kèlkeswa, non, kèlkeswa youn nan nou la ka nan Ayiti la n ap viv, paske n ap desann Ayiti. Malgre ke se pa moun a diplòm ki travay, men n ap desann Ayiti ansanm avèk diplòm nou, n ap desann Ayiti ansanm avèk metye nou, kèlkeswa youn nan nou la ka desann kounye a Ayiti n ap viv. E dayè n ap desann Ayiti ansanm avèk plizyè lang nan zo bwa tèt nou. Menm si se pa moun tankou nou an Ayiti yo bay travay, men pa kont, ap gen yon moun kanmenm k ap gen konpasyon pou nou, pou nou jwenn. Ayisyen p ap mal si ke m al desann, ok, m ap bò kont fanmi m, m p ap kòmsi bezwen nan depanse yon kòb chak mwa, m al wè fanmi m, n ap ansanm, bagay sa yo, men Ayisyen p ap mal nan youn nan plan pou m al viv ansanm avèk li non, men si nou lòt kote tou, l ap pi bon lè sa a, nou p ap touche an ayisyen, n ap touche an dola, ewo, ou konprann? Ok, so mwen pa gen kesyon pou Ley ankò. Non, non, sispann poze kesyon Richie yo timoun, ann ale, ann ale avèk lòt bagay. Paske n ap vin, nou mete ki nan tit videyo sa la, Lalo Richie, nou fini. Bon, e sa fè nou plezi, sa nou bezwen konnen, nou pa t konnen. Yeah. M gen yon dènye kesyon pou ou. Ou ka di m nan tout atis ameriken, kiyès ki modèl ou? Nan tout atis ameriken, gason kou fi? Kiyès ou modèl mwen? Ou renmen tande mizik li anpil, ou ta renmen, ou ta renmen konnen l, ou ta renmen wè l, ou ta renmen, ou, Non, m pa pran yon grenn atis ameriken kòm modèl. Paske le pli souvan, tout atis ke w wè yo, yo gen de vizaj. Youn ke yo montre w antanke atis la, epi moun ke yo ye vrèman vre. Men pa kont, m konnen m ta fou pou Chris Brown. Tout valiz lekòl mwen an Ayiti, se te Chris Brown ki te ladan yo, men m pa pran moun sa, m pa pran yo kòm modèl. Dayè m pa yon atis, m pa ka pran yon lòt atis kòm modèl. Ok, e nan atis ayisyen yo, kiyès ou pran kòm modèl? Nan fim, jwe fim yo. Nan jwe fim, nan aktris, jwe fim pa di, ok, Fednaelle. La ok, m renmen l pou kouraj li, m renmen l pou jan ke li ye. Nan atis fanm yo, m renmen tout atis fanm paske m se yon feminis. M renmen tout atis fanm ki chante Ayiti yo. M renmen tout, m respekte tout, m aksepte, m rekonèt talan yo. E pou atis gason yo, dayè nou gen deja konnen. Kiyès li ye? Li pa lòt ke Baky. Baky! Baky! Baky star! Yeah. Yeah, nou tout la konnen. Baky li ye cheri. Ok, chak moun k ap viv, tout moun ki la toujou gon yon atis prefere. Yo toujou gon atis ke yo renmen anpil, yo ta renmen rankontre. Yeah, le plus souvent gen anpil moun, kòmsi tout Instagram mwen se Baky, Facebook mwen pou foto paj pou se Baky. Gen moun ki panse ke m renmen l kòmsi pou, non, pafwa, e menm jan an paske tout moun renmen Fednaelle, yo itilize foto Fednaelle. E konsa li ye, e pa paske moun nan se gason pou panse ke m bezwen l kòm, non, m just renmen moun nan. Gaetana avèk Ashley, kiyès ou plis renmen? Oh, oh non. Non, fòk li di. Pa gen youn plis renmen pase lòt. Mwen renmen tou lè de. Paske li gen dwa renmen Ashley, òf li renmen. Non, mwen renmen tou lè de. Ok, parenn mwen a matant mwen sa pou renmen. Tou lè de, paske yo tou lè de se de moun ki batay pou fè m rive kote m ye la, men pa kont, si ta gon ti kras anplis, m pa ladann, m pa vle nan pwoblèm. M pa ladann, m pa reponn, m pa nan ti kras anplis non, m pa reponn. Mwen menm avèk Lovely sa w pi renmen? Oh timoun poukisa n ap fè sa? Nou bezwen bat nan videyo a? Nou tou lè de. Nou tou lè de. Kede a Jason sa pi renmen? Pa fè sa, gen de kesyon pa poze moun. Ok, gen de kesyon pa poze moun. Ok, so, nou jis bezwen konnen. Nou jis bezwen konnen. Bon, se la n ap mete fen nan videyo a. M kwè nou di tout kesyon nou t ap poze yo la. Oh, nou di tout bagay. Gen moun ki pral di konsa ke se pa t kesyon sa pou yo te poze m, se pou yo te di m sesi. M ap fè nou konnen guys, m ka gen gwo zo, men se yon timoun mwen ye, gen de kesyon ke m p ap aksepte reponn. Yeah. Paske gen de kesyon ki pa tèlman sonnen byen nan zòrèy. Mwen t poze yon gwo kesyon pou bagay. Non, gen vye kesyon. Ya, gen vye kesyon sou Instagram. Vye kesyon. Loulou di m kon pakèt vye kesyon ke m pa deside poze m. M pa sipoze poze, paske Kesyon yo vrèman. Nou konnen gen timoun ki pral gade videyo a, gen videyo, gen kesyon pa poze. Wi, nou gen tout moun ki renmen. Menm granmoun nan tou pafwa gen de bagay ke w ap repete nan zòrèy li ki p ap tèlman fè sans. Ok, nan yon challenge, ok. Lè sa moun ap gentan wè tit lan, men kisa l ye, si ke l ap ka gade li gade l, men la, gen kesyon y ap poze m nan aprann konnen m, nou konn anpil bagay de mwen, nou tout bagay sa yo, blablabla, tout sa. Bagay konsa l ye. Ok. Ok. Pa bliye, si w te renmen ti videyo sa, ba l yon like, kòmante, share pou lòt moun kapab wè l. Epi tou, si w ta renmen pou nou fè plis videyo, Ekri nou sou Instagram. Ekri nou sou Instagram. Paske sou Instagram n ap reponn mesaj yo pi rapid e l ap pi bon pou lòt moun pa wè sa ke ou menm ou di nou si se nan kòmantè YouTube ke w fè l. E Pa bliye si nou te gen kesyon pou se envite n te envite m. Wi, pwochèn fwa se se Loulou. Pwochèn fwa se Loulou guys, pa bliye. Wi, wi, mwen pral touye w. Oh, ret focus la, wi, cheri, se la. Oh, mwen pral touye w, m ap fè w konn jòj. Sa m ap tann non. Wi, m ap fè w konn jòj. Gade, wè, Pwochèn videyo ke nou gen pou nou fè an, se Loulou k ap vin reponn kesyon ke ou menm w ap poze nou sou Instagram. Rete branche sou Instagram nan pou lè ke nou mete foto Loulou pou ka vide kesyon sou nou. Men sèlman pa poze gwo kesyon. Non, li pa fè sans. Poze kesyon de klas, like, kòmsi, poze nou kesyon ke ou wè ki sanble avè nou. Dayè wè figi nou e bon timoun nou ye. Poze nou kesyon ou wè ki sanble ansanm avèk nou. Yeah, guys, pa poze kesyon ki vrèman dezagreyab paske ou konnen gen anpil moun k ap gade nou. E fò m di nou tou, manman nou, matant nou, papa nou, tonton nou, se pi gwo fanatik nou e pi gwo fan nou. So, osito ke videyo a mete, se yon fyète pou yo, pou yo pataje l bay menm si zansèt yo ki itilize WhatsApp. So, guys, please, fè yon ti ranje ti dwèt nou nan kesyon yo. Ok? So, e videyo pa nou li ye, degaje pou nou fini l, paske mwen m p ap fini videyo a, Ok, so, si w te renmen ti bout videyo nou te fè avèk Leyou a, pa bliye. Wi, si w te renmen konnen m, si w te renmen jan ke mwen te ye, bagay sa yo. Gen kesyon ke m ka reponn nou wi, men si ke w al follow mwen sou Instagram, lalogirl 509. Lè w poze m kesyon dezagreyab ou, m ap reponn li san pwoblèm, men se pa la m ap vin reponn li pou ou, ok guys? Ok? Ou p ap bay Instagram ou? Avèk, li chanje l chak segonn, li chanje l. Guys. Instagram se Aya, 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 Aya Girl Dessalinienne. M tèlman chanje bagay sa, menm mwen m pa chanje ki non m mete. Yeah, Aya Girl Dessalinienne li ye. Ok. M ap mete l la. So, nou renmen nou anpil. Team Haitian Twins Family, Team Fedlion, Team Leyou, Team Lalo, Team Loulou, Team Ketlen. Nou renmen nou anpil. Mèsi paske w te gade ti videyo sa. Mèsi paske w pral pataje l. Mèsi paske w ap j'aime ni. E mèsi tou paske w pa t abone ou aksepte abone kounya. Ok guys. Nou pou fini, nou pa fini pou nou. Ok guys. Ok guys. Bye. Rete branche pou yon lòt videyo. Wi, nou renmen w anpil. Bye. Jezi, nou serye timoun? Ok. Hey, m ap tranble. M pran byen. M pa pran byen? Wi, wi, m strese. Pa fè sa. pral kòmanse. Hello, Haitian Twins family.